pase la, bèl papi? Sèl sa w itil la? Sa k pase la menm? Kòman sa k pase a la? Chak jou leve la, vin dèyè a la, vin netwaye, sèl sa w itil? Bon, ou gen chans jodi a la. Jodi a se ekip mwen k ap jwe wi. Nan netwaye la, ou bay mayo ekip mwen chire. Kòman ou ka esplike m sa? Ou konn depi ekip sa ap jwe m pa negosye jou a cheri. Ban m di w yon ti bagay, ekip ou an k ap ban m manje mwen menm avèk pitit mwen an, pa vre? Sa w ap di konsa? Kòman sa m ap di an? M remake yon bagay. Nou se de jèn. Nou ansanm, yo pa t ba w baton pou te avè m. Nou vin gen yon timoun, m twouve kounye a la m twò ba pou ou. Ou pa satisfè a nenpòt sa m ba ou a, tout bagay se konsa w ap fè. Kisa l ye? Sa w ap di m nan e pa li ki lesansyèl. Mwen menm mwen di w ke m pa k ap soufri konsa, oke? Chak jou ou leve la, netwaye, netwaye. Sa w jwenn ou pote. Oh, mwen menm avèk pitit mwen ap soufri, pa vre? Demen si Dye ve, fakilte, lekòl. Di m byen. Ou wè nan vi pa m, m p ap janm ka vòlè. Kòman w ka esplike sa? M pa di w al vòlè. Men w ap redi. Si w pa ka satisfè a sa m ap ba ou yo la, ou ka degaje w pran lòt moun ou vle. Kòman pou m pran lòt moun m vle? Oh! Ou te jwenn mwen a pitit. Sa w di la? Pou m pran lòt moun m vle. Oh, pandan m fin fè yon timoun pou ou, timoun mwen ap pase mizè, m vin pale ansanm avè w, di m pran yon lòt moun, pa vre? Ki mizè l ap pase a la? Ki mizè l ap pase? Tout timoun pa ka viv menm jan. Mwen menm m gen avè l, m pran swen pitit mwen. Li ka mèg, men m pa kite l soufri. Ou konn sa k pase? Ou wè nan jan m ap viv lan, m p ap kapab. On bon lè konsa w ap vini, ou p ap jwenn mwen nan kay la ansanm avèk timoun nan. A kiyès? Wi, a pitit ou an. Kòman ou ka esplike sa? Ou pa kapab, ou pa kapab, w ap fè zèl. M pa ta ka jèn gason tankou m pre pitit mwen pou ta pran nou sove avè l. Sa vle di, kite timoun nan nan men w pou l pase plis mizè? Bon m la l ap pase mizè, e si m pa la menm? W ap pran nouvèl mwen tande, w ap pran nouvèl mwen. E menm lè w ta mouri fo mi ap baw nouvèl mwen. Kòman w ka di? Mwen bèl papi. Vi a pa bout konsa mwen. E vre? Ebyen lesansyèl la w konn sa. M ap alèz on jou. E w ap pran nouvèl mwen. W ap regrèt. Jisteman alèz ou li pa li pa pou mwen li pou pitit ou. Ok li pa pou mwen. Se pa menm di ou gen pou vin la ou pap jwenn mwen a timoun nan. Antouka madam, m pa ka nan zen gade tout moun ki gentan rele la chak jou mete m nan zen la. Paske w pa pran swen pitit ou. Ebyen ok moun pa bezwen konn afè m. M al gad match mwen. Lè m vini pita si gon bagay wa di m li. Lè ou vini pita, si m gon bagay ma di w li. Ou tande, ou tande. Ou wè lesansyèl la, m ap fè l pou ou. Mwen m p ap rete pase mizè ansanm avèk pitit mwen an pou ou. M ap fè lesansyèl la, m ap kite kay lan pou ou. Mache rapid, Dayana. Mache rapid pou papa pa vin jwenn mwen la. Ann ale, ann ale. Dayana! Dadou! Nayou! Jodi a la m touye yo, yo te panse 90. Ebyen m touye yo jodi a la. Dadou pran ti dlo pou papi cheri. Ajete yo pa gen mo. Bouch yo plen jodi a la. Dayana! Dayana! Nayou! Dayana! Dayana! Nayou! Dayana! Ti Michelène! Dayana kote w la? E Nayou? Dayana! Sa Nayou fè a pitit mwen an la? Ah, fanm! Manzè sove a timoun nan vre. M panse jwèt Nayou ap fè gade yon tenten. On ti match foutbòl m al gade, kè m kontan, ekip mwen fin bat koun. Dayana chérie, princesse mwen an wi. Nayou pa fou. Wouyy! Mesye, vwazin, kòman w ye la? Wouyy! Oko! Ti Siwo! Wi tonton. Sa k pase dèyè a la? Kijan w fè kite pòt dèyè a ouvè la, hein? E van m te ouvri pòt la pou anndan te ka pran wi. Kòman pou anndan pran van, hein? Oh, oh, oh! E pa Ti Siwo abiye an frijidè? Sa pa mawon nan k sou w la, Ti Siwo? On koulè m ap chèche wi tonton. Koulè w ap chache? Pa ou genlè poko fè manje ba medam yo. Pwa a nan dife wi. Ah non jou mete pwa a nan dife toujou? Pwa a poko kuit, e sa k fè m poko fè manje a wi. Gadon tenten mesye, kote medam yo? Yo anndan wi. Yo poko leve? M pa konn si yo leve non men yo anndan. Mesi. Les filles! Les filles! Wi ma chérie. Sa m t ap fè la? M pa t ap fè anyen, kote w te ye la? M te deyò a. Sa vle di poko nou potko leve menm? Nou te leve wi, nou te fè yon ti kouche, nou t ap. Ti Siwo poko ba nou anyen? Non. Ti Siwo! Tonton. Sa vle di maten an m soti la w pa ba medam yo anyen? Pwa a e kuit li potko kuit ki fè m potko fè manje a wi. Ki tenten l ap di sa? Li pa ba nou ti konflèks maten an, ti lè? Non papi. Ti Siwo! M di w sa! Ou wè sousi, tankou w panse tankou se cheve k nan tèt ou a. Ou panse pa tout koulè mèt la souflèt nan pou nan fè la tande. Papa sispann non. M di w sa deja e tonton, e kuit pwa a poko kuit ki fè m poko fè manje a e. Avèk ti touto pwa a pa kout ou pa ba yo manje. Enben e pwa a m ap tann kuit pou m ka fè manje pou yo wi. Papi di si ou konnen m pa ka manje ta, l konnen m pa ka manje ta. Papi pa okipe ti siwo tande. Bon, Naza. Father. Monchè fòk m diw sa e ou kòmanse satisfè fanmi an, e pa sèl mwen menm. Paske menm tonton an aletranje e se a felisite, ou konprann. E se pou sa mwen rele w la m fè yon ti pale avèk ou la paske ou konnen jou yo pwòch, kounye fakilte l ye tonton. Ok, ti tan lib m te konn ba ou w pap jwenn yo ankò. Ap ban mwen, wap ban mwen a demi. Non, non, non. Paske la, wap bezwen pi konsantre. Ou konprann? E m panse jou yo prèske rive la, ou al nan fakilte a, paske e youn nan rezon ki fè m pa vwayaje tou. Ou konprann? Paske ou oblije la, pwòch de ou menm pou m ka satisfè w nan tout sa w bezwen yo. Ok, papa. Ou konprann? Paske ou wè kijan sa ye. Ou leve, nou, depi ou leve ou wè se menm avè w. Wouyy! Se gade 3 ti boulèt m genyen manman! Nèg kraze m. Papi! Ou toujou bezwen kraze ti pye m ah! Papi, m ap chache kilòt pou m mete talè la, m pa jwenn kilòt pou m mete non. Sa k pase menm? Ti Siwo pa lave kilòt yo. Ti Siwo! E petèt pi devan nou gen dyalòg pou nou fè de sa. Men an atandan, e m ap pale avè w pou plis konsantre sou inivèsite a. Bon, papa. Men ki sa w pwomèt mwen menm? Yo toujou di l'éducation c'est la clé de la réussite, papa. M pral manje moun yo. Se sèl avantaj sa papa ou gen nan ou. Ou konnen ke depi m rive sèlman, depi m rive sèlman, bilten an, m ap kraze tout bagay. Ok. Se nòmal paske ou konnen. Nou wè la lè peyi a ap vin pi di de jou an jou. Men lesansyèl la se sa. Konesans. Ok pitit gason m. Ebyen pa gen pwoblèm, m pral fè yon deplase. E ou satisfè de manje ou sot manje pa vre? Wi. Ebyen pa gen pwoblèm. Ti Siwo! Wi tonton. Koko! E pa Daniela di l pa jwenn kilòt pou l mete? Bon papa ou pa t lave mwen ki te lave kilòt? Kòman sa ti Siwo ap fè la? Sa ti Siwo ap fè la? M poko lave kilòt yo non tonton. Ti Siwo ap gade kiyès k ap frape a. Ti Siwo prèske pa vle fè anyen non papa. E mwen se kèk pansyonè w ye. Aranje w epi fè tout bagay. Kay la nan men w ok. Pa gen pwoblèm non. Men papa, m poko ap antre, m ka fè yon ti sòti pandan w pa la. Kote w prale? Sou plas la m ap rive. Sou plas la? M ap tounen tousuit wi. Ebyen, men sa ou pa la pi pran machin. Pran machin nan paske m ap sòti avèk tcheke avèk pran machin nan. Monchè, fò ta di w te konnen, kle a te gentan tou nan pòch mwen. Enben ok, pa gen pwoblèm. Men m te gentan konn w t ap di mwen. Sof ke ou di m w ap rive m. Sou plas la. Ok. Pa gen pwoblèm, sou plas la m ap rive w. Kenbe la mason. La, e nan pansyon w vini. Kòman w ye la ti gason? M anfòm wi. An pa m bezwen. Kiyès k ap mande? Pè Kolo, Pè Kolo. Pè Kolo wi, m tande. Pè Kolo, Pè Kolo. Di l antre. Oh! Zanmi m wi. Sitwayen kòman w ye menm? Pè Kolo. Kòman sante w? Nèg anfòm wi frè m. Ah mwen wè avèk trio a la wi la. Wi e twò bèl ti pitit Bondye ban mwen. Manman yo mouri kite l lan menm. Ah monchè m dakò sa. Dakò. Ou fè bèl efò. E se ti siwo k ap okipe yo pou mwen la. Ou konn sa m vle di w la? E kounya la te ti pale anpil ou tande a, se Daniela k di m li pa gen kilòt pwòp. Humm ti siwo pa lave yo. Non monchè konpè an pa nou pa ka ap lage kilòt nan men jenn gason pou l lave. Kòman sa pa fè sa pa fè sans menm. Ti siwo fout ou deyò map pale. Epi gade eh eskize w men ti siwo. Wi tonton. Kòb sa w achte pou met nan manje sa e pa yon sèl ti makaron w achte. Lap kont pou manje a wi tonton. Li depanse kòb la papi, li depanse l. Gade de tenten mesye. Ebyen tout degaj yo met manje a nan dife. Konpè apa? Dayè m ap pase deyò a m tande w ap pale anpil. Ou sot di yon bagay la ki epate mwen. Ou pa ta gen dwa pran kilòt medam ou, kilòt pitit ou, pou se misye k ap lave kilòt yo. Egzakteman m dakò li menm pou k lave l. Kòmsi m ta gen timoun sa yo, kòmsi timoun gade ti men l pou wè. Gade ti men l kote mon cheri. Hein? Bon se kilè sa m bay fè ti zong yo? Hein? M ta gen bèl timoun sa pou y al chire dwèt yo nan lave? Ban m di w yon bagay. Di m pou lave. Ban m di w yon bagay. E pa mwen k te di papa l mouri? Ban m di w yon bagay papa. Kilòt medam yo dèfwa gen medam yo, jèn fi yo konn fè enfeksyon vajinal. Yo konn ap bay yon spèm vajinal ki tonbe nan kilòt la. Talè mesye. Jenn gason pa ka ap lave jan de bagay sa yo. Lè moun nan gen peryòd li, kilòt li sal. Mesye! Pè Kolo! Papa! Sa sa regade l. Kot mesye sa ap vin antre la? Kot sa gade w? Li etidye, li etidye bagay la. Li etidye doktoloji. Men e pa la pou l vin fè l papa. Non, se yon doktora li ye, li pa bon pou misye paske lè misye wè bagay sa yo l ap fè efè sou sèvo l. Se nou pou ki pou lave. Ebyen ok, Pè Kolo, mèsi, mèsi, mèsi pou konsèy la, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Antre non lè fi, antre, antre, antre. Pa bay ti siwo non. Si misye pa bay sa, li gen dwa pa janm manje monchè. Fò pa fè sa. Ou byen fèt pa bay mesye sa chèz papi. Pè Kolo, chita non, chita. Antre, antre medam, m ap vini. Ou konnen se nan doktora, gen bagay fò w pa fè. Sa k pase menm Pè Kolo? Ebyen, pa nou. Ou Pè Kolo e pa e jèn w ap vin pi jèn. Ou konnen depi m soti Nouyòk la, ou konnen m te vin fè yon ti, pran yon ti solèy isit, Nouyòk gen twòp fredi. Wi, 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 wi. Men, oh, men mwen wi. Sa gen la, avanse non cheri. Oh. W ap pase lè konsa menm salye w pa ka salye m. Ah m pa twò w. Ou pa twò m. Non. Bon mwen m wè w pa wè m. Bon e sa w ap fè bò lari a? E ou kanpe w ap veye moun pou w rele. E pa vre cheri, e pa vre. Wè se si e sèten m gentan konnen w pral pase la. M just kanpe la m ap siveye w. E ou m ap siveye la wi. Humm mèsi frè m. Bon sa k te di w mwen m ap pase la ki fè Oh cheri m konnen nan lè sa w pa ka pa pase la. Ah bon? Ki nèg k ap pran yon fanm konsa pou l pa reziye li pèdi yon de twa minit nan vi l menm pou l tann. Monchè m remake w depi moun nan ap viv laba se yon lòt bagay figi w chanje wi pè kolo. Ah monchè Ayiti t ap tchwe m lè m te Ayiti monchè. Zanmi T ap touye mwen. Pè kolo gentan vin jèn gade ti bab li. Yeah. Pè kolo an palan de sa menm banm nouvèl madanm ou. Ah Monchè se pa koze m vle tande lè moun di m nan. Men, kòm se zanman m ou ye, m pa ka pa di w sa k te pase m. Sa k pase menm? Monchè, depi avan m te pati, m t al Ozetazini. Wi. Kounye a, m te gen yon bèl grimèl. Lè m di m te. Ou pa di ou pa bwè anyen? Non, non, nou pa pran. Nou pa pran. Dakò, dakò. E m te gen yon bèl grimèl, m te ansanm avè l. Kounye a, men, grimèl sa te ban m yon bèl ti bout fanm. Yon ti pitit. Ti pitit mawon. Wè, wè, wè. Wè, ti pitit la tèlman bèl. Ti pitit la gen cheve nan tèt li. Li pran koulè manman l. Koulè manman l. Egzakteman. Se tèt chaje kon manman l. Men! M al travay. M ta fè de twa jou nan mason. Lè sa a, yo pa t bon pou mwen non. Wè, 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 wè. Yo pa t twò bon. Men istwa sa yo. M t ap goumen ak lavi. Ya. Ebyen, konprann. Lè m vin nan kay la, m pa jwenn ni manman, m pa jwenn ni pitit. Lè sa a, ti pitit la te gen 6 mwa. Oh! Ou tande? Hein? Li te gen 6 mwa. Manman an pati. Sa se derespektan kòman papa. Derespektan kòman papa. Wè kijan, wè kijan santi. Li fout santi epis wi. Li fout santi epis moun ap pale epi l ap vin antre sou moun wi. Ann ale, ann ale. Ou konprann kòman papa. Kounya la, ebyen, lè m chache nan tout peyi, al nan lapolis, fè tout bagay, m pa jwenn. M pa jwenn manman pitit. Sa genyen, m regle wi, sa genyen 19 an depi sa pase. Ok, ok, ok. E lè konsa timoun nan gwo timoun monchè. Gwo jenn fanm. Gwo demwazèl. Gwo jenn fanm. Depi lè sa kòman pami, fin travèse lòt bò, m kite sa. Ou pèdi egzistans moun sa yo nèt. M pa konn moun sa. M pa menm janm jwenn yo menm, m pa tande bri nouvèl moun konsa menm. Pou mwen menm, moun sa yo mouri. Yo ka la ou pa konnen monchè. Bon m pa konnen. Monchè mwen menm m la. M la depi lè madanm mwen mouri m ap konbat avèk 3 pa m yo la. Ale sa yo e yo kanmenm. Wi, wi, wi. E yo kanmenm. E yo ban mwen tout bagay mwen nèt. Wi. M kontan wè w pè kolo. M kontan wè w wi. Kounya frè m pa nan pran granmoun de granmoun. Se jenn timoun m vle frè. Jenn timoun. Lè w sot lòt bò konsa w gen ti dola vèt nan bouch w, e jenn ti vyann ole, ti vyann ole m manje w. Pandan ou ka rajeni ou menm. Ah, monchè. Timoun sa yo pa gen bave. Gade gwosè kòlèt pè kolo mwen mesye. Yo pa bave sou ou. Mesye, on ne sait jamais la vie. Ayayay. Gade kounya che gade ti chen pè kolo. Ya. Tonton, gade pwa a pou mwen bwè silvouplè. Oh, ou fè m sezi. Ah, e tout sa w te bezwen di la, ki fè w te vin kanpe bò lari an ap tann m ap pase a? Cheri, pa fè sa. M di w sa depi lontan ou wè m ap koze avè w, depi lontan m ap di w m renmen w, se pa san rezon. Ale, poukisa w pa vle renmen avè m? Menm lè m ta vle l, paran mwen pa t ap vle l. Cheri, pa fè sa. Menm lè pou paran w pa enkyete w. Sa k fè sa? Dayè gen yon mizik Fle Vè m toujou renmen tande. Ou genlè pa konn tande mizik sa tou? Ki mizik? Ou pa konn tande mizik sa? Non. Ki mizik? M pa konnen, di m. Yon mizik ki di, sa k pa vle Kimile, se tande a tande, n ap marye. So, mwen menm avè w cheri m pa marye, n ap marye, whatever moun ki pa vle a, al anba. So, Marye? Mwen avè w ki pral viv. Woy, ou pale twòp. A kisa w pral marye a? Ou pa menm gon goud nan bouda w menm ou bezwen fanm pou marye. Cheri, depi, wè depi nou marye, nou gen timoun, timoun nan ap viv, w ap viv. Ok cheri, se lanmou k pou konte. Ah, sa fè peyi a eta l ye a wi, depi n marye. Ou pa gon goud nan bouda w ou bezwen marye, ou bezwen pitit? Men cheri, bagay yo pa ka ret konsa non men. Ah bon? On jou bagay yo ap. Ok, men sa w pral fè. Chache mete nan pòch ou avan w chache fanm pou marye, ok? Ah cheri, pa fè sa. Ou genlè prale. M ale, babay. Gade yon kaka men! Sa k pase w la ti siwo? E gade, m e konnen m pa konn si l gentan kwit. Ou pa konn lè w nan sosyete, ti gason, ou pa konn lè w nan sosyete. Non, ou gen rezon fout frape vre. Sosyete. Ou pa fè devwa w, fè l pou ou. Non, ki kalite timoun sa yo pa konnen, yo pa gen rezon. Sa se pitit frè m nan wi. Pitit frè m nan. Ebyen, m ale wi. Ebyen ok frè m. M kontan wè w wi. M pa fè twò anpil tan Ayiti non. Ou pa p rete? Non. Ebyen, n a gentan kwaze. Wi, wi. Paske Trump di fò m pa rete, paske yo pa vle pèdi m nan Ozetazini, pou konnen se mwen ki tradui anglè a pou li. Manti! Wi. Ah, ou gen bagay nan men w. Ah monchè, anglè a prezidan son lòt bagay. Mesye! Nèg kraze m. Lè w gen lajan, lè w gen lajan son lòt bagay mesye. Kounye a gade pè kolo mesye ki t ap drive la, ki te byen mal. Antouka, on jou w ap wè l. Konn bagay yo pa p ret konsa. Se on tan m ap met tòk sou li, li pa janm vle non menn. M pa rele MK men m ap bon sou li kanmenm. Lage pye m. Kounye a gade, kounye a li di e Trump l ap, l ap deklame pou Trump. Ti Siwo! Wi tonton. Pote ban m gad si pwa a kwit non. E lè w fout wè moun nan kòmsi pou pote pwa, pou pote pwa ban m gade si l kwit ti Siwo. Men ni. Pwa poko fout kwit non. Men pwa poko menm kreve non ti Siwo. Enben dife a mouri anba l wi. Fout limen dife anba l. Ti vakabon. E pa lòt anyen non m ap fout chanje rad ki sou ou a. Dani! Chichi! Lolo! Lolo? Lolo? Ban nou silvouplè cheri. Kounye mwen wi. Kòman w ye? Pa gen moun la? Non. Ok, cheri, fè ti pale cheri. Sa ka fèt bebe, m ba w. Non. Ou anfòm? W a fè ti bizou. Cheri, bon pa vin wè m ditou. Sa k pase? Ah, cheri, ou konn. M pa twò gen tan tou, ou konprann? E sa fè ou wè m annik parèt la, m just ap kouri rele w, m kache tout dèyè la, konsa m bezwen pou m jere sa. Vrèman bèl bebe. Mèsi cheri. Felisitasyon. Mèsi bokou. M panse avè w anpil bebe. M panse avè w tou cheri. Sa fè lontan. M gen pwoblèm tou. Manti e pa vre!